Bonswa tout moun, non m se Ralph Condé kòm nou tout konnen l deja. Ebyen, mwen gen yon trè bon nouvèl pou tout jèn gitaris debitan, pwofesyonèl, kèlkeswa nan nivo ou ye a, ki konn jwe gita ou dimwen k ap aprann jwe gita. Gen anpil nan nou menm ki t ap mande mwen, Ralph, èske mwen pa gen videyo tutorial, leson yo disponib pou yo te ka telechaje e achte? M ap di wi, eben, nou fèk fini avèk yon pakèt bann videyo tutorial, ok, kote tout videyo sa yo, yo disponib sou sit ralphconde.com, ou dimwen, nou ka, pandan w ap gade m la, ou ka klike lan deskripsyon videyo sa anba a, epi w ap jwenn tout link yo k ap mennen w lan website la dirèkteman pou leson ke w ta bezwen achte yo. Nou gen diferan leson, pa egzanp, nou gen konpa groove, nou gen prèske yon pakèt grooves, ou menm ki ta renmen konn jwe konpa ki gen groove, eben, ou ka achte videyo leson sa a ki rele konpa groove, ki gen yon pakèt groove ladan l ke w ka aprann. E nou gen Master Class Volume 1, nou gen Master Class Volume 2, chak videyo sa gen prèske 10 videyo anndan yo k ap aprann ou anpil bagay sou gita ankò, kèlkeswa nivo w, ke w pa t pwofesyonèl, ke w se yon beginner, ke w fèk kòmanse, ou pa gen pwoblèm. Ou menm ki renmen solo tou, nou gen yon tutorial sou solo teknik k ap montre w tout jan pou solo, tout teknik solo ki genyen lè w ap jwe gita. Eben, jisteman, videyo sa yo, yo disponib aktyèlman pandan m ap pale w la sou sit mwen ki se ralphconde.com. Nou ka ale lan ralphconde.com, epi n ap wè tutorial yo, n ap ka download yo, ou dimwen, pi senp, n ap klike lan link sa a ki anba deskripsyon videyo sa a, n ap jwenn tout link yo ki pou mennen nou achte tout videyo tutorial sa yo ke Ralph Condé fè anpil tan pou l prepare pou nou. Ok? Kouri kounye a la, klike lan link anba a pou w ka al pran videyo pa w la.